toujours avec le président, il connaît tout. D'ailleurs, lors de cette fameuse réunion qui a lieu, comment encore, qui bon encore, à Taraz. Cette réunion qui a eu lieu à Taraz. Zéphirin avait accompagné le président de la République. Et ce jour-là, Zéphirin, le président a été menacé par quelqu'un. Ou pa di kiyès Zéphirin. Bon, mwen menm, m pa pale ankò. Je demande à Zéphirin de dire la vérité sur les déboires, les mésaventures, les problèmes, les humiliations, les menaces subies par Jovenel Moïse tout au long de mandat la avan l mouri. Si gon nèg ki pale 40 fwa prezidan nan jounen an, se Zéphirin. Si gon nèg ki konn tout bagay de prezidan an, se Zéphirin. Le prezidan pa ka mouri, epi Zéphirin konprann l ap rete vivan san ke pou l pa di laverite, pou fasilite toutes les enquêtes sur la mort du président. Je n'ai pas dit que Zéphirin est complice de la mort. Mais Zéphirin, moi je veux aider notre ami Jovenel Moïse à jwenn justice. Est-ce que vous allez garder le silence et de rien dire? Vous n'allez pas dormir en paix, Zéphirin, si vous ne dites pas au pays, aux membres de FBI, à la police nationale, ce dont vous savez et ce que le président vous avait dit, ce que le Jovenel Moïse vous avait confié. Zéphirin, il ne faut pas jouer avec les choses, hein. Il vous avait fait des confidences. Mwen, mesye, m fini. Zéphirin, si vous avez peur, je suis disponible. Ou mèt eksplike m yo, m a di l pou ou. Mais vous ne pouvez pas garder le silence. Comme si de rien n'était. Kan Martine vini an, ou ret dèyè do l, ankò kòm un agent de sécurité, m wè w epi w lonje ponyèt ou. Nou te wè sa, mesye. C'est celui qui protégeait Martine Moïse. Je crois que c'était un sécurité. Non, c'est lui, c'est Zéphirin. Epi, sa k pase? Epi, sa k pase, ou p ap di anyen? Je demande à ce que Zéphirin dise quelque chose. Zéphirin, fè sa pou Jovenel, non, pou sa mémoire, un rapport. Ou pa t konn kiyès yo rele Gary Pèpò Sal la? Vous n'allez pas dormir en paix si vous ne dites rien concernant Jovenel Moïse. Quand je dis que vous n'allez pas dormir en paix, je vais, m pral fè yon spot pou ou, wi, Zéphirin. Pou m di moun ki pi byen a Jovenel la, se Zéphirin. Jovenel di l tout bagay, Jovenel mouri, e Zéphirin pa janm di anyen. Spot sa ap pase jiskaske radyo a pa egziste, wi. Radyo a, e pa mwen menm non. Paske menm si m mouri, spot la ap pase Zéphirin, à moins que w ap ekri yon liv. Et si vous voulez écrire l'ouvrage, j'ai des gens capables de vous aider. Notamment Fred. Hein? Fred kapab ede w. Comment il s'appelle? Pierre Raymond Dumas, kapab ede w. Celui qui travaille au palais législatif. Yon granmoun, misye ekri yon pakèt liv. Secrétaire général? Wi, pwofesè a. Doktè Rony Gillot. Yo kapab ede w. Men Zéphirin, ce que je vous dis, je m'adresse à vous, Zéphirin. Ce que je vous dis aujourd'hui, je vous parle avec calme maintenant, avec mon âme, avec ce que je porte en moi de bon. Vous étiez, ou vous êtes encore, l'ami du président de la République assassiné. Vous faites partie de cette grande famille de Jovenel. Aprè Martine, e timoun Jovenel yo, mwen kwè se ou. M ap di peyi a sa, e ou menm. Tout sa Jovenel genyen, petèt gen dwa nan men w. E m pa gen pwoblèm avè w. Ou konn plis pawòl ke Nawoum. Paske nan tout reyinyon yo, pa bliye sa m t ap di a non, ou toujou la, ou konn tout sa l pase, tout mizè l pase. Menm lè ou pa vle ba l prè, yon kote l t ale ou konnen. Menm lè ou t ap menase l nan reyinyon, ou te konnen. Menm lè ou te di prezidan, sa w vle m fè? M ap pale avè w wi Zéphirin, gade m byen. Prezidan, sa w vle m fè? Ou konnen. Ou p ap di anyen pou li, Zéphirin. Èske w ap kite mò a k ap gade m la, paske l pa mouri pou mwen menm, paske l ap gade m la, l ap viv nan nou, piske n ap oblije pale de li. Ou p ap fasilite pou l jwenn yon moso jistis, Zéphirin? J'attends votre appel. Si vous ne m'appelez pas, je vais vous appeler. E kan m ap rele w, m p ap anrejistre w non, je vais vous appeler. Et je vais dire aux gens que j'ai appelé et que vous n'avez pas répondu. Mais vous pouvez ne pas répondre. Mais le pays attend de vous deux ou trois petites choses. Avant de partir, Gary, il y a un auditeur qui a posé une question. Étant donné que la w ap kesyone, an fèt, kèk moun ki te pwòch, e li mande ki opinyon w pa rapò a la première dame, Martine Moïse. Son.